M ap kite kay la mwen menm. Pa gen moun k ap fè m ret nan kay sa. Ba mwen m ap fin ranje la. Poukisa bagay sa mare konsa? Kay la ap kite? Ou tande w ap di se kay la m ap kite. Oh. Gade pou wè la pou wè. Ou chonje bay chemiz denim m te di m ap achte pou ou an? Sa m fè chemiz denim? Oh! Men, sa w wè la. Nan Shein m achte tout. M achte chemiz denim yon douzèn nan sa. Wè ti kò sa, m t ap di w renmen an. Wè? Sa yon tenis sa. Ou wè ki tenis sa ye? Ou wè ki tenis? Kilè y ap rive? Hein? Kilè y ap rive? Yo prèske rive. Men kilè y ap rive? Demen si Dye vle y ap gentan rive. Men wè, ou chonje Balenciaga, m te di m ap achte pou ou tenis Balenciaga? Ou wè li? Ou gentan achte l? Oh oh, men sa e bagay pou al nan spò. M achte tout bagay yo nèt. Bon, ata. Ou achte kolan sa tou? Oh oh, menm pwoteyin m tou achte pou ou. Serye? Wi. Kòm ou di ou prale, mwen mèt ale men pa gen pwoblèm. M ap fini kado. E kòlè wi. Ou konnen m se yon moun ki gen, m gen gwo san. Kòlè. Kòlè w ap fè konsa? Mwen di w prale. An non m pa di w ap fè kòlè non. Ou di w prale. Non men m di w. 12 an, 12 an, 12 an? Non men, ou konnen, m se yon moun ki gen gwo san, ou konnen. Depi m gen, depi m bay, m fè kòlè, m santi e kite m ta kite kay la, depi ou fè m fache. Kilè w di bagay yo ap rive ankò? Demen si Dye vle y ap rive. Serye? Wi. Oh, m pa menm kwè y ap tann midi non pou yo rive, wè. Sa vle di demen nan maten y ap gentan rive? Wi. M ap fè, m ap kite koute kòlè ankò. M ap fè gwo san bagay sa yo non. M ap fè gwo san, kite gwo san bagay. Ah, ou wè sa tou? 12 an pou ap fè. Ou si y ap rive demen si Dye vle? A midi. Avan midi y ap parèt. Wi, yo bèl wi. Ah wè. Ou konn fè bèl chwa. Ah bon, konnen m se yon moun ki entèlijan. Ou pa t ka te di m sa, kite kou m di m ap kite kay la ou di m w achte yo. Kòman? Ou t ap fè kòlè. Non men ou pa t ka te di m ou t ap achte bagay pou mwen. Ah mwen te strese, m pa t tou anyen. Men ok cheri, m al met rad yo nan chanm nan. Pa gen pwoblèm.